pa tande ti manzè menm non men gadon kaka menn manzè depi manzè fin pran 2000 pèso m nan m pa tande manzè. M rele manzè gadon kaka manzè pran pran blòdè pou makak wi menn. Patnè pam Kenny! Pale. Mon amour chéri, kòman w ye la bebe? Ah m pa tande w, depi avan yè lè nou fin wè a m pa tande w, ou konnen m ap mal pase bebe. Ou gentan konnen m pa byen cheri depi m pa tande w manmi. Depi m pa tande w m pa ka manje, m pa ka bwè non. Ah ou konnen lòt bebe, nou pa gen pwoblèm sa yo. Nou pa gen pwoblèm sa yo manmi, nou pa gen pwoblèm sa yo. Sof ke m ap mal pase pase m pa tande w menm. Ou konnen depi m pa tande w, m ap mal pase. Ah pa gen anyen k ap mache byen pou mwen menm non. Ki kote? Ah p ap gen pwoblèm. P ap gen pwoblèm. Konbyen kòb bebe? 10 000 pèso? Ah sa e rans. 10 000 pèso di. Ki lòt bagay cheri? Ki lòt bagay? Grèf? Konbyen kòb grèf la li menm? 150 dola? 150 dola men pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Kilè w ap bezwen kòb yo? M ap ba w tout cheri, nou pa gen pwoblèm sa yo manmi, nou pa gen ti pwoblèm konsa, n ap jere w. Pa gen pwoblèm bebe, m ap rive sou w. Cheri m renmen w twòp wi bebe, m renmen w twòp. Tout sa w mande m fò m ba ou l. M ap rele w back, m ap rele w talè manmi cheri. Yo, yo vle bay manti mwen menm, pou mwen m sezi. Kòman? Nèg la menm kay li pa ka peye, li ki ap mande yon fanm ap mande 10 150 dola meriken. Y ap bay grèf. Atò kaka, pa met pawòl sou nou nan Sendomeng. N ap kontinye ap fonksyone. Fanm yo bay manti. Ah, e piyay, e krèk. Sa E sa k fè n ap bagay la, laponyèt k ap touye nou. Ou pa gen lajan, ou pa bay manti. Bondye fè yon bagay mwen, bon yon semèn nan men mèt. Mwen pa nan men nèg Sendomeng. Bon ti piti la pou l soti avè m. Ah, sa e nan bouda nou mesye, mwen m ap ravaje baz. Mwen depi m ka bay, depi m jwenn ou m ap savonnen w a manti baz. Ok, pa gen pwoblèm. M ap savon. Pandan se tan blòdè, bro, m pa t rele w, m ap rele w avan yè m pa ka jwenn ou men. Sa k pase? Yo men, bagay yo vin fòkè men. Gen pou nèg bagay yo fòkè men. Tankou men, e, Ayiti ou konn bagay yo toujou dwòl men. Toujou dwòl. Kòmsi gon seri de bagay y ap di w, kòmsi w wè yo enposib men reyalite. Tankou nan zòn bò lakay la men. E, m gen kouzen m nan k rele m. M gen kouzen m nan k rele Jeff. Misye rele m men, misye rele m men, li te ka bò midi konsa papa. Yo, m pran telefòn nan men, lè kwè misye di m konsa men, li gen yon chen lakay li men, chen an fè yon ti kabrit men. Yo di e papa misye yo ta pral touye, yo pa ka touye l, kounye a chen an fè yon ti kabrit men. Bagay m etone wi men. A men Ayiti a vin pi frajil. Bro, m di mwen, mwen lè misye di m sa men m fè nwit lan m pa dòmi. Yo pati pou yo touye papa misye, yo pa ka touye papa misye. Yo ta di kabrit la fè yon ti chen, mwen ta touye bagay. Non monchè, an palan de sa misye te di m konsa. Sa bon. Ou pa konn avan yè nèg yo bare m, vòlò bare m mataram byen anlè a la. Ki sa w te di? Sa w te di nan Manguito. Nan Manguito? Ah yo t ap touye w. Nèg yo koupe 2 pye m. Sa w di m? 2 pye m. Kòman? Yo koupe 2 pye w. 2 pye m. E kote pye w ki koupe a? Non rèv. Ah non rèv, ap pale kaka. Ap pale bagay serye. Sa va anyen mesye. Pa mwen te m fè aksyon. Kisa? Aksyonè w ye? M pa di nou sa. Aksyonè w ye, w fon aksyon. Se aksyon m fè a mesye m si tèlman. Menm mwen m pa ka konprann.